Bondye beni nou, gras Bondye nan kouvri nou. Mwen espere ke nou anfòm, tout moun nou byen avèk Jezi. Nou salye w nan non Jezi maten an. Se yon privilèj pou nou kapab rejwenn nou ankò. Objektif videyo sa se yon revelasyon ke Dye ban mwen maten an, ki se 23 fevriye 2024. Donk se yon revelasyon ki fè yon enpak nan mwen. Donk, e se yon avi ke li tou, paske Labib pale de sa. Donk, se sa k fè nou vle pataje revelasyon sa a ansanm avèk nou pou la glwa de Dye. Donk, nou espere ke Dye ap beni ou e oryante ou. Pèmèt ke si ou ta pran levanjil la a la lejè, avèk jwèt, ou kapab ranmase pye w, paske revelasyon an demontre ke Jezi pa lwen pou retounen. Avan menm ke nou ba ou revelasyon an, nou vle fè yon kout lèkti, se dans le livre Apocalypse, chapitre 13. Apocalypse 13, n ap li vèsè 16 la a kontinye. N ap li vèsè 16 a kontinye. Ok? Men sa l di. Et qu'elle fût que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçoivent une marque sur leur main droite ou sur leur front. Verset 17. Et que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. C'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes, et son nombre est 666. Alléluia. Gloire à Dieu. Mwen te vle fè lèkti sa pou kore revelasyon an. Ki revelasyon ke m fè? Pandan mwen t ap dòmi, prèske jou nan 5 è yo, konsa. Epi mwen wè se yon kote ke m kanpe, epi men genyen yon liy kote tout moun dwe pase nan liy nan. Men, li gen yon machin elektwonik. Sa vle di pou w pase nan liy nan fòk yo tcheke pou ou nan men w pou yo wè èske ou genyen mak bèt la. Sa fò wi sa m ap di nou la, bay sa anpil enpòtans. Chak moun ki tande revelasyon sa, bay sa anpil enpòtans. Chak moun k ap pase, pou w pase obligatwaman, pou w travèse kote w ye a, fòk ou pase nan liy nan. E pou w pase nan liy nan, fòk yo tcheke pou ou nan machin elektwonik lan, fò w prezante men w pou yo wè èske ou genyen mak bèt la. Ayayay. Epi mwen wè nan revelasyon an, li genyen yon mesye lè yo rive sou li, li pa genyen mak la. Epi misye kòmanse ap fè tapaj, misye kòmanse ap goumen ansanm avèk moun yo, yo egzije l fòk li gen mak la pou l ka travèse. Si l pa genyen, li p ap ka pase. Misye mare goumen ansanm avèk yo, fè anpil litij ansanm avèk yo, yo still rete si l pa gen mak la, li pa ka pase. E m wè yo oblije voye misye de kote, epi fè lòt moun pase. Chak lòt moun ki vini, depi yo prezante men yo devan machin elektwonik lan, ebyen, otomatikman, mak de la bèt la li monte nan men yo. Chak moun se konsa, chak moun ki pase se konsa. Epi mwen wè kote m kanpe a, m ap swiv anbyans lan. Epi m ap di, waw! Men sa Labib pale de sa, sa se la marque de la bête. Epi revelasyon an tèlman fè yon enpak sou mwen maten an, mwen leve m twouble nan revelasyon an. Mon frè, kisa sa reprezante? Premye sa nou dwe obsève lè nou wè la marque de la bête, Labib pale nou, se yon epòk kote legliz la pap sou tè a. Sa se premye bagay nou bezwen soulinye ke se ke legliz ap gentan anlve. Dispansasyon lagras la ap gentan fini, l ap pran fen. Alelouya. Imedyatman dispansasyon lagras la li pran fen, legliz anlve, ebyen latè pral vin rekonèt lòm ki pi kriyèl, ki pi mechan k ap egziste sou latè, k ap rele, oubyen Bib la rele l antikris. Labib di antikris la se yon òm ki pral gen yon pati nan chak anperè ki pase deja yo. Sa vle di, wè jan farawon yo te kriyèl, misye ap gen yon pati nan nati l ki atribiye avèk farawon. Misye ap gen yon pati nan nati l ki sanble avèk Newon, ki sanble avèk tout anperè Wòm yo, ki te vrèman mechan, Domisyen, eksetera, ki pase deja. Nou konprann? Plis ankò, Bib la di Satan ap bay misye pouvwa. L ap rann li mechan, terib. Sa fè Labib di, nan epòk sa a, ke wè Dye ban m revelasyon sa a, se yon moman Labib di latè pa t ko janm wè, li p ap janm tounen wè l ankò. Lè w wè lè Bib la peze sou yon bagay konsa, bagay sa a anpil enpòtans. Donk, e li di, nan epòk sa yo pral egzije, pa bliye nou souvan fè ti pale sou sa, sou kanal nou an. Peryòd sa yo pral rele l, li pral divize an de pati. Nou eksplike w an plis an detay, an de pati. Se yon peryòd k ap dire 7 lane. L ap divize an de pati, 3 zan edmi, 3 zan edmi. Premye 3 zan edmi an, alelouya, antikris la l ap fè aparisyon l, l ap parèt sou fòm lapè. E nou jwenn sa nan Apokalips chapit 6, kote Bib la pale, li di nou, Apot Jan li fè yon revelasyon, li wè gen yon kavalye k ap vini sou yon cheval blan. Li gen yon ark nan men l, men ark la pa gen flèch. Si ark la te gen flèch ladan l, depi sou kòmansman, lè l parèt li t ap vin sou lagè. Men kòm ark la pa gen flèch, se yon senbòl lapè, sa montre ke l ap vin sou fòm lapè. Poukisa l ap vin sou fòm lapè? Nou pral esplike w talè. E dezyèm sa k montre nou ke l ap vin sou fòm lapè, se paske kavalye a li moute yon cheval blanch. Tout moun ki ta gen konesans nan mond militè lan konnen lè w nan yon lagè avèk yon lòt lame, lame ki santi l fèb li pral pèdi a, yo leve yon drapo blan. Imedyatman yo leve drapo blan an, Yo montre ke yo pèdi fòs, yo mande lapè, yo pa ka goumen ankò. Yo remèt tèt yo. Sa vle di, antikris la vini sou, premyeman, cheval la ki senbolize lapè, epi li gen yon ak nan men l ki pa gen zam, li pa gen flèch. Ak lan, se aparèy yo itilize pou tire flèch la. Donk, si l nan men w san w pa gen flèch, ou pa gen zam. lapè. Èske w konprann? Sa vle di, peryòd sa se yon peryòd k ap trè tèrib. E tout moman sa yo, legliz li menm l ap anlè a. Legliz ap nan syèl la. Donk, se yon peryòd yo rele peryòd la grande tribulation. Latè pral viv moman la grande tribulation lè legliz anlve. Men ki divize an de pati. Premye pati a, e yo rele l pre-tribilasyon, paske li ap yon ti jan pa twò difisil, pa twò konplike. Paske antikris ap vin sou lapè, men se yon fos pè l ap ye. Men dezyèm peryòd la, antikris la pral soti tout grif li, tout zam li, tout plim li, pou l ka montre moun ke se dyab la menm ki enkarne l, ki rantre nan li. Donk, legliz ap anlè a. Nan nòs de lane, ap rejwi avèk Jezi pandan 7 lane. E se sa k fè mwen vle konseye w nan videyo sa a pou ranmase pye w si w t ap jwe nan levanjil, si w t ap jwe lakay Bondye. Paske yon moun ki kite legliz la anlve, dispansasyon lagras la, li fèmen, ou pa anlve ansanm avèk legliz pandan Jezi vin chache legliz la, ou pral pase nan peryòd gran tribilasyon an. Ou pral tonbe anba grif antikris. E ou konn sa k pi bèl? You know what? Ou p ap ka ni preche, ou p ap ka ni vann, nou wè vèsè a sot di sa la, paske pou achte, pou vann, fò w gen mak bèt la. E depi ou gen mak bèt la, Bib la di ou p ap ka sove, ou pa pou Bondye ankò. E se kòmsi mak bèt la, se pa kòmsi non, mak bèt la se etanp Satan menm li ye. Sa k fè Bib la di li 666. Li gen yon leson nou dwe tire la ankò. 666, se chif de lòm. Le numéro 6, se chif de lòm. Li se yon chif enpafè, chif enpèfeksyon. Sa vle di li pa pafè. Si le chif 7 se chif pafè, èske w konprann? Le numéro 7, se yon nimewo pafè ki konplè. Enben, le numéro 6, se yon nimewo enpafè, enkonplè. Enben, si nimewo antikris la se 666, 3 6, sa montre ke li pa kanpe sou anyen menm. Li pa kanpe sou anyen. Se sa, wi, sa vle di. Li pa kanpe sou anyen ditou, ditou. Tout bagay se blòf, enkonplè, enpafè. Donk, mon frè, mwen vle di w, chache Bondye. Sa se mesaj sa Dye voye pou ou atravè revelasyon sa. Chache Bondye plis ke avan. M pa konn si w ta gon bagay ki te vle fè w dekouraje pou w kite chemen levanjil la. Men m vle di w retounen lakay ou, Bondye ap tann ou avèk de bra louvri. An nou aprann sèvi Bondye avèk senserite, avèk fidelite, avèk tout kè nou, avèk tout nanm nou, avèk tout panse nou, avèk tout lespri nou, avèk tout sa nou genyen. An nou aprann fè tankou Jozye, pou nou ta di, menm si lòt moun pa vle sèvi Bondye, men mwen menm, kanta pou mwen menm avèk fanmi mwen, avèk mezon mwen, n ap sèvi Bondye, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Revelasyon sa fè m santi ke legliz la pa lwen anlve, legliz pa lwen kite latè a, e sistèm antikris la pa lwen pou l vin renye sou latè a. Paske se legliz ki anpeche l vin etabli. Imedyatman legliz la anlve, legliz ale avèk Kris, ebyen sistèm antikris la li pral etabli sou latè a. E konsa, tout moun ki te anndan legliz, ki t ap fè jwèt, ki te yon pye anndan, yon pye deyò, ki t ap jwe, ebyen moun sa yo pral tonbe anba grif antikris. Yo pral tonbe anba men antikris. Yo pral tonbe anba pouvwa antikris. Si w pa genyen mak bèt la, 666, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann. Èske w konprann? Ou p ap ka fè anyen ditou, ou p ap ka al lopital. Sa vle di ou pral gen yon obligasyon, se sof ou asèpte yo tiye w pou le non de Jezi, san ou pa pran mak bèt la, w ap jwenn chans pou w sove, oubyen ou pran mak bèt la, ou pèdi lavi etènèl. Pòt lagras la pral fèmen. P ap gen moun ki pral kanpe ap pouse w. Wè jodi a ou legliz, se pouse pou pastè ap pouse w tout tan. Ou vin nan sèvis tout tan se goumen pou y ap goumen ansanm avè w. Tounen yon bourèt, pi mal pase yon bourèt. Se pa yon moun ki deplase ou p ap deplase. Men m vle di w, revelasyon sa, li mande pou fè yon chanjman, pou aktive, aktive w, paske Jezi pa lwen pou retounen. Ke gras Bondye beni w, ke Senyè a kouvri w an abondans.